Èske Annie ansent tout bon vre? Ou ankò moun ki konnen l sou non Fadaël, èske Fadaël ansent tout bon vre? Aprè sa, lòt kesyon ke nou wè moun yo ap poze, kisa ki genyen nan Wilmix? Èske Wilmix ap pèdi nan aktè li yo? Èske Annie ap sòti nan Wilmix? Ebyen, n ap fè w konnen ke w ap jwenn repons ak tout kesyon sa yo nan videyo jodi an. Salut tout moun, kòman nou ye? Ebyen, nou tounen pou n kapab pote repons avèk kesyon ke w toujou ap poze an, èske Fadaël ansent tout bon vre? Si n ap byen gade, n ap wè nan jou sa yo, nou wè Fadaël k ap poste ti videyo sou TikTok akonpanye de lòt medam Wilmix yo e ti foto ke l ap poste sou kont Instagram li, kote ke nou wè ke vant lan li pa menm jan ke l te ye an. Nou wè vant lan li gwo, anpil moun gentan di ke li ansent, anpil moun di se bòz, se yon bòz ke l ap kreye. Malgre nou konnen ke Annie li menm se pa yonn nan moun, bon n kapab di pifò aktè, aktris ki nan Wilmix yo, moun sa yo pa fasil ou tande ke moun sa yo y ap kreye bòz paske pwodiksyon an li pa dakò sa. Ebyen, pou ka Annie an ke anpil moun ap poze tèt yo kesyon, sa k pase apa Annie mouri nan feyton e ke Wilmix te gen ansanm avèk MK Agency, èske se ta yon pwoblèm ke Annie gen ansanm avèk pwodiksyon an, ke nou konnen yon fwa ke yon moun ap jwe yon pwojè e ke moun sa a vin gen yon pwoblèm avèk staff lan, ebyen fè moun nan mouri nan wòl ke l t ap entèprete an, sa se yonn nan mwayen pou moun nan kapab ekate li de pwodiksyon an. Se yonn nan mwayen ke moun yo, swa pwodiksyon an ankò moun nan souvan itilize pou l kapab vire do l bay pwodiksyon an li menm pou l al regle afè pa li. Ebyen, jan sa ye an, ta sanble ke Annie nan gwo pwoblèm ansanm avèk Obed, ke nou konnen ki se eleman sa a k ap jere chanèl avèk tout platfòm e Wilmix Prod yo, ke se swa sou Facebook, ke se swa sou YouTube, ke se swa sou Instagram. Ebyen, ta sanble ke depi kèk tan, moun sa yo, yo pa danse kole. Ò, nou konnen ke Obed, li se yonn nan manm fondatè Wilmix Prod, malgre nou konnen ke Annie fè pati de moun ki te toujou la nan Wilmix e ki toujou fè pati de komite Wilmix Prod lan. Nou te wè sa lè ke Ricardo Nelson t ap kite pwodiksyon Wilmix lan, ebyen se Annie ki te di ke Ricardo Nelson pa fè pati de Wilmix Production ankò. Byen avan ke nou reponn kesyon an, n ap fè yon ti pale de relasyon Wilmix Prod ansanm avèk aktè, aktris li yo. Ebyen, ta sanble ke gen gwo pwoblèm nan pwodiksyon an. Nou genyen nan medam Wilmix yo, yon moun tankou Faby, Souka, nou wè moun sa yo k ap prepare yon show ant yo menm, epi ta sanble se yonn nan mwayen pou yo kapab retire kò yo. Ebyen, yonn nan bagay ke moun yo plenyen anpil sèjousi, moun ki te nan Wilmix yo, pou n pa pale de staff sa ki te jwe nan Sexologue ke nou wè ki al fòme gwoup pa yo ki se Doub Trio, ebyen moun sa yo te kite pwodiksyon an, se akoz ke yo te di yo pa t touche, yo pa t touche pou pwojè Sexologue ke yo te jwe an. Yon pwojè ke nou kapab konsidere kòm, si n ap fè yon top 10 pwojè ki mache pandan ane ki sot pase yo, nou pa ka pa site non Sexologue. Ebyen, malgre siksè ke feyton sa a li te fè, ebyen, aktè, aktris yo, majorite nan yo pa t arive touche pou wòl sa a ke yo te jwe an. E se yonn nan rezon ki fè ke nou genyen 6 moun sa yo ki kite Wilmix Prod k al fè pwodiksyon pa yo, ki se Doub Trio, kote ke yo gen pwojè pa yo k ap difize sou chanèl Lens Sexologue lan. Si w ta renmen vizite pwojè yo, kòman sa ye, kòman y ap dewoule, n ap envite w ale sou chanèl Lens Sexologue lan epi w ap wè feyton sa a ke yo gen ki ap difize depi kèk mwa. Ebyen bagay sa a poze gwo pwoblèm nan pwodiksyon sa a ki se Wilmix Production. E nou kapab konstate sè dènye tan nou gen Wilmix ki anonse yon pakèt casting. Pou kounye a m kwè yo gen yon casting kote ke yo di ke y ap pran anviwon 3 jèn gason ki genyen vant plat, se pa moun ki gen gwo vant. Donk yon moun ki vle, ki enterese antre nan pwodiksyon an, n ap konseye w ale sou paj Instagram Wilmix Prod lan, epi w ap wè ki kote, w ap wè adrès lan egzakteman de ki kote casting sa fèt epi ou menm ou kapab toujou al tante chans ou. Donk pou n fini avèk sa, n ap eseye reponn kesyon fanatik yo toujou ap poze nou e aprè ke nou fin wè Annie poste ti foto sa sou kont Instagram li kote ke nou wè vant lan men gwosè, vant lan tankou yon moun ki ansent jiska 3 a 4 mwa e ke anpil moun te doute de wòl sa ke li t ap jwe an, vwala ke li mouri nan wòl lan, ke kòmkwa l ta kite Wilmix. Ebyen pou n reponn avèk kesyon sa, n ap fè w konnen ke jiskaprezan Annie poko kite Wilmix. Donk sa ka rive ke gen yon mezantant antre yo, men jiskaprezan Annie poko kite Wilmix paske nou genyen pwojè El Atougache an, se yonn nan pwojè prensipal ki sou chanèl Wilmix Prod lan e Annie jwe ladan l, li fè pati de aktè prensipal feyton sa a, apa de Carmen, Bob, Faby. Ebyen jiskaprezan nou pa konnen kisa k pase ant Annie ansanm avèk Wilmix Production, nou wè genyen ti bouch pa gou antre moun sa yo, men jiskaprezan Annie poko kite Wilmix Prod ofisyèlman. Pou n ale sou dosye ansent Annie an, ebyen Annie pa konfime pou okenn moun ke li ansent ou pa. La sèl choz, si yon moun w ap byen gade videyo Annie yo sou TikTok, w ap wè ke vant Annie pa menm jan l te ye an, e nou konnen Annie se yon sexy li ye, se li pa t janm gen gwo vant. Ebyen, de plis videyo ke l fè sou TikTok, nou wè ke nan foto sa a ke li pibliye an, nou wè ke vant sa a li men gwosè, se pa vant yon moun ki ta di ki sot manje ke vant li gwosi konsa. Ebyen, malgre sa, nou pa kapab konfime pou ou a 100% ke Annie ansent, men ta sanble ke aktris la ansent. N ap fè plis rechèch pou ou epi n ap pote repons lan pou ou pi vit ke posib nan yon lòt videyo. N ap di w mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo sa a. N ap kwaze talè konsa pou yon lòt videyo.